Bonjour tout le monde. Nan videyo jounen jodi an, m pral moutre nou, m pral nan junkyard avè nou. Rezon k fè m pral nan junkyard sa avèk nou, se paske m vle premyèman bay dirijan oubyen biznisman ki an Ayiti ki nan resiklaj, ke se resiklaj batri, metal, fè, kwiv, etc. Paske fason oubyen jèn k ap vini, jèn antreprenè ki ta renmen rantre nan resiklaj, paske se yon domèn m wè ki vyèj an Ayiti. Moun yo jete fatra. Sepandan, ou pa jete fatra. Paske Lavoisier di w konsa, tout se transforme. Sa vle di ke yon bagay ou wè ki pa bon, olye w jete l, si w jete l nan anviwònman an, e kòmsi l retounen l fè mal a anviwònman an ankò. Plaj nou yo plen plastik ladan yo, Maryani, eksetera. E ou genyen pa egzanp Majistra Wilson Jeudi ke m apresye, anpil anpil moun apresye, yo toujou ap felisite l fè gwo travay an tèm de netwaye vil li an. Men sepandan l pa sifi. Syantifikman, misye konn sa tou. E nou tout moun ki entèlektyèl konprann sa tou. Yo toujou, yo menm yo pran fatra y al jete l yon lòt kote, swa y al fout anyen, jete l nan lòt moun. Defwa w konn tande meri Kafou ap plenyen di w e kamyon Dèlma al jete fatra lakay li, li menm tou l fè menm bagay la. Donk yo pa resikle bagay yo vre. Lè w pa fè sa, se jèn ki pral pran la relèv oubyen ti bebe ki poko menm fèt nan peyi Dayiti, se yo ki pral gen pou yo fè sa nou pa dwe fè, swa 20 tan, 50 tan avan. Donk sa vle di ke se yon gwo travay l ap ye. Lè w resikle fatra, pati ki bon yo retransfòme, metal ki pou refonn, refonn, plastik ki pou refonn, refonn, dechè ki pou tounen konpòs, retounen konpòs, li pi bon. Li pi bon. Se sa k fè m pral pote videyo sa omwen m pral nan yon junk pou nou wè kijan bagay yo òganize. Ok. Ou gen ankò Laboul 12. Gen yon min sab la. Jeneralman m sonje nan konstitisyon peyi Dayiti an li di konsa tout min appartenir à l'Etat. Ke l se sous dlo, min, lò, petwòl etc. Sa di leta li menm ta dwe gen mwayen, anjen lou, traktè etc. Pou l eksplwate min yo. Min sab se yon bagay ki eksplwate fasilman. Se yon gwo bezwen li ye, dayè se tè li ye. Sa ou pa bezwen kòmsi m ta di w pral 10.000 pye e yon pwofondè pou al pran tankou aliminyòm nan Miragwàn anba tè. Sa fasil. Men kisa yo fè? Olye leta ta pran responsablite l, min sa sifi pou ta bay tout peyi a, fè edikasyon tout peyi a gratis, peye pwofesè, fè bon lekòl kote ke ki gen tèren foutbòl, ki genyen m te ka di e refektwa, bay kantin tout bagay. Men olye yo eksplwate min nan, pa m te ka di pa espri mesken yo chak moun ap eseye goumen pou yo ta gen pa yo eksetera ok gouvènman, minis e anviwònman yo prefere fèmen l e lè yo fèmen l kisa y al fè ladan l yo fè la mairie de Pétion-Ville y al jete tout fatra Tomasen tout al jete fatra ladan l tout a di on min ki ta dwe bay pitit peyi a edikasyon manje travay. Ou jete fatra ladan l jis paske w pa ka manje lajan sa a yon gouvènman, yo prefere gate l. Li pa fè sans. Sa pa rele, sa pa, li pa bon. Si w yon syantifik, ou se yon entèlektyèl, w ap konprann sa m ap di w la. Donk, an nou ale, m pral kondwi, m pral moutre nou e kòman yon djon òganize. E. Ban m vire kamera mwen. Medam, mesye, jan n ap gade la, nou rive nan Everett Auto Parts. Everett Auto Parts, se yon djon ki vrèman byen òganize e ki, apati de videyo sa, w va wè tout sa. Donk, men yo ouvri 6 jou sou 7, menm lè dimanch. Oh, 7 jou sou 7, menm lè dimanch yo louvri. E so, men pri yo achte, isi toujou gen transparans, men pri yo achte yon machin pa egzanp. Sa vle di, yon machin kapab gen 2 tòn. Donk, lè w ta miltipliye 110 oubyen 124 dola pa 2, w ap wè ou nan 200, 220 jiska 250 dola ameriken. So, sa e ti machin piti, pi piti ou pa konnen yo. Donk, sa vle di pi gwo machin, plis metal, plis gen metal, plis li lou, donk pri a pral ogmante. Donk, anvan nou rantre andedan an, ban m fè yon ti tou avè nou nan lakou a. Donk, nou wè ke yo gen yon bèl parking. Sa se machin kliyan, sa ki vin pran klè, pyès, tout bagay sa yo. Men pa lòt bò lari a la tou, yo fèk louvri lòt, pa il y a quelques, un, 2 ans de cela, on caoutchouc center, kote ke yo mete kawotchou pou moun, sa vle di lè w achte kawotchou, yo ka tou mete l la pou ou, donk yo vann kawotchou nèf, izaje, sa vle di yon tire center. So, an nou ale. Yo gon lòt kay lòt bò a la, yo pa konn kisa yo fè la. E la se antre prive, kote ke yo fè stokaj pyès dezyèm men, tankou yon warehouse. Demoute pyès tankou kote yo stoke motè, transmisyon, paske lè w vin achte, ou gen dwa pran pyès yo ou menm, men tou kòm ou gen dwa gen pyès yo tou ki tou sou etajè k ap tann ou. Tou kòm tou ou gen dwa fè kòmand pou yo pran l pou ou, donk ou peye yon 20 dola pou yo demoute pou ou. Lè se fi ou ye oubyen ou pa ka, ou pa konn mekanik, ou pa ka, bagay yo twò di pou ou. So, la se rantre a, donk talè m pral rantre andedan. Ou antre la, epi tou yon lakou, ou al soti nan lakou a. So, lòt bò a la, non sèlman se scrap metal la, men tout machin sa ou wè lòt bò a la, yo vann yo tou. Donk ou ta mande, kèt, men machin sa yo sanble a machin nèf. Men pa bliye, on moun gen dwa, m te ka di, gon machin, li jwenn swa mari l, swa yon lòt fi nan machin nan, fè kòlè, jete machin nan. Li gen dwa fè aksidan yon machin, epi li di, non, non, machin sa se yon machin giyonnen, m p ap janm bezwen machin sa nan lavi m ankò. Donk sa vle di gen yon pakèt rezon ki ka fè moun jete yon machin epi machin nan ka bon. Machin yo, lè w ap gade la, yo tou mete tout bagay, tou gen transparans. An Ayiti, lè moun yo ap vann machin, yo pa mete pri machin yo sou la, ou tou wè machin ou vle a, konbyen kòb li vo. Menm lè ta gon ti negosyasyon oubyen pa, ou wè pa gen sak nan makout, gen transparans. Ok, ou menm ou ka fè jijman pou tèt ou. So, men la ki gen dwa kraze w yo mete la pa sa ke de y ap al repare l oubyen ou ka vann li konsa sa li bon. So, lè w gade la, fò w wè pri machin yo la, la se yon Nissan, yon Nissan Murano byen chèlbè nwa, 6000 dola. Sa gentan vann, BM sa gentan vann, sa di yo make sold sou li. Sa se yon Acura l gentan vann, sold sou li. 5800 pou Subaru sa. Ok, yon Toyota, m pa wè pri. Yon lòt ti Toyota Yaris, li gentan vann. Anpil machin gentan vann. Ok, sa 4500. Donk machin yo chè la. Lè w byen gade. Ok, yo chè la, men se, donk se machin, se just kesyon resiklaj la m ap pale w la. Sa di tout bagay triye. Sa k bon pou jete, jete. Sa k bon pou revann, revann. Sa k bon pou detaye, detaye. E m pral rantre andedan junk lan pou wè kòman machin yo etale, kraze, brize, gaspiye. Nou pral wè tout sa. Ok, m pral gen yon ti jan laj, e kondwi m ap kondwi, donk pou m te moutre fè ti tou sa avè w. E m prale, alò anvan m rantre andedan, m ap eksplike w. W ap wè la gen yon pakèt touring. Gen touring k ap rantre soti, sa di chofè, gon, se yon endistri. W ap wè machin ki kanpe la, sa vle di yo tou atant. E kòmsi m ta di w menm jan w konnen yon anbilans kanpe ap tann kò l. Donk machin sa yo kanpe ap tann. Vire tounen moun ap rele pou y al chache machin. Donk andedan la, se la tankou si w kondwi yon machin. Ou kote l vini, e yo gen dwa ou bay kle a, fò w vin a papye l, ou siyen ke ou bay machin nan, ok. Epi ou pran ti kòb ou kach w ale. So, la yo vin premye kote machin yo pase pou yo gade eta yo, si yo bon pou yo konn sa y ap fè avè l. Donk ti ofis sa w wè lòt bò a la. Sa se yon lòt pati nan junk lan. Donk nou prale e nan andedan kote mò yo ye a. Kote vye tout machin kraze, demoli, donk ou pral wè moun k ap pase, moun k ap demoute, tout kalite nasyonalite, tout sèks, tout moun vin chache pyès. Sa vle di kòmsi se yon nich, paske pyès yo pa chè. E m ap montre ou lis pri yo, konbyen kòb yo ka sa koute tou. Ou pral rantre andedan an. Se kòmsi se yon kloti epi yon ti gerit pou pase pa andedan gerit la pou al tonbe nan kote k gen yon ti piyay la, te ka di. Ok. E lè w ap soti tou, soti pa menm kote a, donk ou peye pou ale. Donk se yon bagay ki vrèman bèl. Donk w ap gade la, se kòmsi m ta di tout bagay pwòp, w ap santi pa gen okenn kras lwil atè, e motè pa gen anyen, se tout bagay nòmal. A price list, if you don't mind. Okay. So, gade la, sa se lè w rantre, yo tou mete kèk zouti. Si w vini ou te bliye zouti w, oubyen pandan w ap demonte yon pyès, ou pa gen tout zouti w, ou ka vini ou achte pyès yo la. Alò, ti zouti, kèk zouti ki pa twò chè, yon ti kle 2 dola, konprann? Yo mete yo la pou vann. Ou ka achte yo la pou demonte pyès ou, lè w te bliye tout zouti. Yo tou mete lis pyès yo la, yo afiche yo. Sa di gen sa, yo tou mete l ekonomi. Sa di, you pull its price. Lè w retire pyès ou pou kont kò w, men pri w ap peye. Ou ka gade la, motè. Motè, pòt, distribitè, kaliper, ABS pump, e switch elektrik. Ou ka gade tout pri yo la. E men lis ankò, men menm fè foto lis sa ba ou. Wè. Ou ap wè. On motè konplè gen dwa koute w 200 dola la. Tout, kèlkeswa motè a, 200 dola. Transmisyon. Ok, men li nan lis sa la, m tou wè l. Motè a, sa rele, sa make engine assembly core, 200 dola. Ok, donk si yon motè koute 200 dola, ou deja konnen transmisyon pi bon mache toujou. Menm lè m poko wè l nan lis la, paske m prese, m ap gentan soulinye l ba ou. So, yo vann batri tou. Donk, yon batri gen dwa koute w dan lè 30 dola. Ok? 30 dola batri dezyèm men. Jan w wè la, dezyèm men, ben bon bagay. Batri jèl, pa menm gen batri tout kalite. So, gwo batri yo menm, ok? Si w pa bezwen gwo batri, gwo batri a 50 dola. Donk, lè batri nou, mesye dam, medam ki nan vil Boston la, lè machin nou pa ka start, nou tou wè tou pou nou vin pran batri, nou pa bezwen al achte batri ekstrèmeman chè. 30 dola nou pran batri dezyèm men, 40 dola, 50 dola. So, yo bon la. Ok. Ok, menm yo vann jack, vann gan, tout bagay. Bon, an nou soti deyò. Gen kawotchou. So, w ap gade la. Yo tou separe kawotchou apa, tout dimansyon, 16, 18, 17. Ok. So ou ka gade. E bon m ba w ide de pri yo. Bon m ba w ide de pri yo. Ok, w ap gade la, used tire price, kawotchou 13, 20 dola. Ok, ou ka gen yon ide. Kawotchou 18, kawotchou 16. Donk, si w pa t konn sa, men kote pou jwenn kawotchou bon mache, mesye dam yo. Afè nou, ok, epi se bon bagay. Yo gen dan, yo bon bagay. Si yo pa t bon, yo pa t ap mete yo la. Yo t ap tou voye yo nan resiklaj dirèkteman. Ok, sa vle di yo gen dan, yo bon. Donk, si n ap fè biznis an Ayiti, m ba nou tout kote pou nou vin achte. Ok, nan lis ki nan men m nan pa dèyè do l, yo ba w plan e kijan. Sa di, e junk yard la divize. De fason, lè w vin chache yon pyès, ou pa bezwen ap tiye tèt ou. Ou pa konn kote w prale. W ap gade la, yo kòmsi yo divize tèren an kawotè. Yo divize l an kawotè. So, yo gwoupe machin yo swivan fanmi ke yo ye. Machin ewopeyen apa, machin japonè apa, eksetera. Tankou, si ou gen yon Honda, ou wè ou ta prale nan seksyon 3, pa vre? Ou ta prale nan seksyon sa a. So, si ou gen yon Acura, Honda, Jaguar, Mitsubishi nan seksyon sa a, pa vre? Si ou gen Ford SUV, ou ta pral nan sa a. Si ou t ap chache yon pyès pou BM, Bel, Mercedes, Volvo, ou ta pral nan 1. Hyundai, Saab, Kia, Chrysler. Ok, so, depi ou rive la, ou tou konn nan seksyon pou ale. Ou pa bezwen tankou yon moun ki pa konn anyen, menm lè ou pa t konn anyen. Lòt bagay yo fè pou ou la, se ke lè w vini ou pral pran yon pyès lou, yo tou, lè w ap gade nou pral jis anlè a, nou pral jis anlè a, li lwen. Anvan m ale, m ap ba nou tout bagay yo nèt. Yo tou kite bouwèt, yon dyak, yon bouwèt, yon dyak, yon bouwèt, yon dyak, plis yon stand. Sa vle di ou gen dwa pral, ou pral pran yon bagay anba yon kawotchou, ou pa gen, ou pa pral pran dyak pa w nan machin pa w. Ti zouti w nan men w, men gwo bagay sa yo kite la. Ou just ale yo prete w li. E pa lwe yo lwe w non, yo prete w li. Yo vini, yo ouvè, yo mete yo sou kle. Lè w ap tounen, ou remèt li, ou vin kite l la an plas. So, si w bezwen pran pyès, e pyès sa w ap pran fò ta leve kawotchou machin nan, djake machin nan, donk ou tou gen yon dyak. Ok, yon gwo dyak, plop, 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 plop. E ou leve l ou pran. Lòt bagay m vle moutre nou ankò, se ke, e, ou konprann, dèfwa ou konn gen machin ou wè ti bagay, ti kòvè sa yo pèdi, Men yo la, yo tou mete yo nan etajè devan je w. Lè w vini, ou ka tou pran pou ti monnen. E lòt bagay yo fè kado la ankò, se ke ou konn wè, si w bezwen antifriz, koulan. Ok, bagay sa yo pa jete l konsa nan la, yo pa di kraze machin nan avè l. Yo tou sanble l la. Ok, sa vle di ke li free. Ou annik vin ak galon pa w sèlman, ou plen nou ale. Ok? Kèk ti galon. Donk, ou yo menm kite kèk galon vid la pou ou si w bezwen. E tout bagay sa yo, jis pou montre w, pou ede w. Ou gen dwa pase yon galon antifriz pou pi piti vann yon 20 dola konsa nan Auto Parts. So, si w gen yon machin k ap pèdi antifriz, bagay sa yo, ou konnen isit nou pa ka met dlo nan machin lan. Paske l ap tounen glas. Donk se antifriz, w ap gen antifriz free la pou ou. Ou pa kapab vin pran. Gen station pou lave men. Yo menm gen drink pou bwè, gen twalèt, tout bagay. Mwen, rezon ke m vini nan djanm nan, se ke m gen yon pwoblèm retwovizè ki pèdi. So, m te vini pran retwovizè, glas retwovizè a, men se yon retwovizè ki elektrik, li se nan Honda. So, m jwenn machin pa m nan, m jwenn li, e se yon venn konsa. Sa pa pran dedan venn sa byen fèmen, e pyès la. Rezon se retwovizè bò dwat la, sa a, la, m pral montre w kijan m pral fè l. Se yon retwovizè trè fasil. M pa menm bezwen zouti pou m pran, donk a men m peze l yon bò, epi m leve sa, geng, epi li soti. W ap wè se yon klans ki te. So, nou prale kounya la, m pral nan kès, m pral peye, ou pral wè konbyen kòb yo pral chaje m pou sa. Paske si m ta pran orijinal, so li bon. Ok. So, wè, nan Honda sa tou, m ap tou di w sa, e vwala, e sa di gen anpil bagay ki rete toujou. Gen limyè, gen sesi, m pa bezwen bagay sa yo. E menm lè ou bezwen tout jump lan toujou la pou w vin pran. E lè, m janm di w lan sa, sa, jiska prezan gen bagay andedan l toujou. Men y ap defrifrare li, pran tout sa ki bon, paske nou konn pyès Honda, se pyès ki toujou nan machin, se machin la yo pi vòlè nan lemonn. Sa vle di, y ap defrifrare li, apre sa pou y ale. Bò goch la, retwovizè sa toujou la, kapo a bon, vit lan bon, donk sa vle di si m bezwen pyès, m ka toujou vin, si m ta gen bezwen. Men ou pa pran pyès sere isit paske ou pa gen kote pou mete yo, ou pa bezwen yo. Donk ou pran ti sa w gen bezwen lè w gen bezwen. Ok, se konsa peyi sa ye. Bagay yo toujou disponib. So m pral sou kès kounya la, m pral peye, ou pral wè konbyen kòb sa pral koute la. Ok, menm jan tou. 10? $10, you said, right? 63 cents. Dola 63. 10 dola 63. Donk, ou kapab ou menm fè jijman an pou wè si sa vo lapèn. Konbyen tan nan yon minit mwen annik rale ti retwovizè mwen de, mwen pran l, mwen menm konekte ankò nan yon minit. M pral montre w men machin mwen an san pwoblèm. Premye bagay m ap fè fò m konekte l. Fò m konekte li epi m mete l la. Donk, m pa menm bezwen zouti pou m mete li. Se just men ti plug la, m foure ti klans lan, l ap chita nòmal. Se osi senp ke sa. Ok, m gentan mete l nòmal. Vwala. Kounya la, menm lè m chita andedan machin nan, mache nòmalman, wè. Se pa anyen, se yon bagay fasil, wè. L ap vire nòmalman, wè. Sou bouton kounya la, m pa menm bezwen manyen majistil la di. Wè, yon bagay san zouti, m annik fè sa. So, bon m pase, anvan m ale kote y ap kraze machin nan, ou di mwen bon m al nan riyèl la. M ape moutre ou kijan ou kapab, kijan bagay pyès yo ap dewoule la. Kijan ou pran pyès machin ou bagay. An nou la nan seksyon nimewo Honda. So, yo alinye yo la. W ap wè zèl yo leve, tout sa yo. Pa gen, lefètke yo koupe yo la, sa vle di gen bon pyès ladan yo toujou, moun ki vin pran. Sa vle di ke yo dwa yo an eta. Donk se de kout, pase ou wè kawotchou yo atè, si yo te pou vann, si yo te gen, yo t ap kite yo deyò. Donk depi ou wè yo retire kawotchou yo, radyatè, konprann, tout bagay ansuit la, donk se la se yon mò. Pyès ou bezwen ladann ou vin pran. E jan m te montre w lis pri yo, ou gentan gen yon ide. Ti pyès 10 dola, 5 dola, pa gen bagay chè. Pase sa k pi chè a yon motè, li vann 200 dola. Donk si w an Ayiti, w ap fè fanmi w kòmande yon motè pou ou mete l nan yon lòt dèyè machin, afè ou gen machin ou k ap rete pèdi an. Donk se just ide m ap ba nou pou nou konn kijan pou nou non sèlman google yon jump epi eksplike fanmi nou kijan pou y al pran pyès la paske yo p ap demonte l. Ba gen de gwo tenten yo deja demonte met atè deja. So la a se seksyon Acura Honda. Donk yo tale la, yo vin pran pyès. Ou kapab gade, m pa bezwen menm montre w ap montre w andedan. Men depi se anpil bon bagay ou konnen ki konn difisil, ou pa ka jwenn nan auto parts. Yo tou la, y ap tann ou. Ok, yo ap tann ou, ou konn de moto ou vin pran. Ou konn de moto ou vin pran. Ok. Talè m pral nan seksyon machin RAV4. M konnen an Ayiti yo renmen vòlè sèvo RAV4 etc. M pral montre w kòman yo ye la. Tout kabin machin sa yo mete yo aletaj. Bagay byen òganize, ok. Se kòmsi m ta di w, ou ta nan yon bibliyotèk. W ap gade liv yo, tout liv dèyè yo ba w fas. Donk depi w bezwen yon tit ou wè l, ou annik gade l ou pran. Donk ann al nan seksyon kote vrèman y ap kraze machin, konprese machin. Konprese machin, etc. E gen poubèl, tout moun ap travay. Ok. E w ap gade lòt bò a la, machin yo konprese tankou bal pèpè. Gade yon pakèt machin yo fè yo tounen yon blòk. Blòk metal, sa di sa e dènye lè yo fin pran sa k bon ladan yo la. Paske gade, gade, gade kijan, gad sa yon moun fè nan yon machin. Sa vle di li te bezwen yon pyès ki jis pa andedan la. L vini, li koupe tòl la pou l foure men n, m pa konnen kisa yon moun ap chache la. Petèt se sil bèt la. Donk pou montre w sa w bezwen w pran. E lè w vin pran, e kòmsi w ap tiye mò a pi rèd. E konsa m te ka di l. Donk wè, e paske gen de bagay difisil nan yon machin, e pa tout tan w jwenn yo nan oto parts, yo pa kòmande yo depandaman de ane a. Donk lè w ap gade la, lòt bò a, ok. Bon m avanse pi pre. Kapab gade. Ap avanse pi pre. Kapab gade egzakteman sa yo fè yon machin. Ok, lè w gade. Ok. Men kijan yo konprese yo. Machin nan vin tounen yon ti chiklèt. Konprese yo. Avèk yon gwo aparèy lou, peze yo ansanm. Wè, yon blòk gen dwa gen nenpòt. Donk machin nan vin pi piti pou yo sa mete yo sou kontenè, m pa konnen kòman ou ta rele anjen sa. Si se yon tren pou, ou konprann? Pote 20, 30 machin yon sèl fwa ale, yo fonn. Yo fonn yo pou yo al refè lòt bagay. Resiklaj, vrè resiklaj. Se sa k fè tout se transfòme. Tout se transfòme, kòm a di Lavoisier. Men jete metal nan lanmè, nan plaj nou yo mezanmi. Bagay sa si nou pa sispann nou mezanmi se timoun yo pwòp pitit pitit nou ki pral gen pou al rekòmanse netwaye lanmè pase yo pap ka fin viv konsa. Konprann? Yo pa jete anyen. Tout bagay transfòme, konpòs, plastik, kèlkeswa sa l te ye, naylon, tout bagay nèt mezanmi. Hein? Imajine w mezanmi kote moun yo ap jete sereng, kote yo jete, ou konprann, matyè fekal. Mezanmi, fò nou panse avèk avni mezanmi, nou pa bati pwojè dire. Se bagay makiyaj tout tan n ap plede fè. Ou konprann? Se bagay makiyaj. Gade lòt bò sa la. Ok, la ou wè plizyè stad. La m te montre w machin konprese, la ou wè machin yo len sou lòt, yo poko konprese. Sa vle di travay la anpil nan men nèg yo k ap travay la. Sa yo gen pou konprese. Sa yo gen pou konprese. Epi la gentan konprese. Donk kwè se tout yon biznis, se tout yon djòb kreyasyon endistri sa ye. E li avi, paske ap tou, ane ap pase, machin nèf ap vini, machin ap kraze, machin ap fè aksidan, donk bezwen an toujou la. Bezwen sa ap toujou egziste tanke imen egziste. Ok. M prale nan bouch baryè sa, men yon kote konsa m pa anplwaye, m pa gen inifòm, yo pa pral kite m rantre, men omwen m ap rive pi pre pou m montre w, e m te ka di pwosès la. Yo gentan di w nou pa gen, e mwen menm m pa pral pran chans tou, paske bout metal sa yo frè m, yo ka tonbe sou ou. Donk ou wè, kawotchou ap ret devan baryè a la, tout bagay ap separe. Konprann? Gwo traktè, lodè, konpresè, konpaktè, tout bagay an kou. Yon aparèy konsa, annik leve machin nan, tankou yon ti bebe, pran l yon kote al depoze l yon kote. La y ap fè gaz. Sa vle di nèg yo pa nan soti, jis moutre w, y ap fè tout bagay la. How you doing? Diesel. Yo gen twalèt la. Yo gen tout gaz yo. Konpresè a. kraze machin nan men la. Se yon konpresyon k ap fèt la. What's up, man? Hi, what's up? How you doing? Very good. You getting some parts? Yeah. Difficult, easy? Yeah. Not too bad. Not too bad. You got everything. What car is that? The car? Chevrolet. Huh? Chevrolet. Chevrolet. Oh, Chevrolet. Okay. You like Chevy? Chevrolet Solana. Oh, okay. I see. I see. So, tout moun ap gade. Sa, se yon kwen gym, non, se yon kwen m rive la, donk m pral nan yon lòt espas avè nou. M pral nan lòt blòk. Donk pou wè, si w gen machin, m pa konn ki mak machin ou gen, ki pyès w ap chache, mete l anba videyo a. Epi lè sa m a vin moutre w kote pou jwenn li, kijan pou jwenn li. M ap fè videyo voye pou ou. Ok? Epi m ap ba ou tout sous. Paske sa fè pati de biznis, sa fè pati de ide, sa fè pati de mwayen pou fè l nan peyi pa w tou. E sa fè pati de kijan kounye a, ki langaj ou dwe anplwaye lè w ap mande fanmi w voye yon bagay pou ou, kijan pou dirije yo pou y al pran. Se pa tout moun ki viv aletranje bay tèt yo lapenn chache konnen twou, chache konnen tout twou. Moun yo, gen de moun depi yo fin rive la, yo rive èpòt, yo jwenn yon travay, yo kondane ladan l, yo fè 10 an yo pa janm konnen gran choz ke manje poulè, konprann, al abiye nan mòl, epi dòmi leve, al travay ankò. Se yon woutin. Donk sa vle di, la m nan seksyon 7 la, w ap wè machin ameriken, ok, Ford, tout kalite. Fò m rantre m al gade kèk eta yo, pou m moutre w eta yo. Konprann? Yon seri de modèl difisil, si w ap chache pyès, w ap jwenn pou yo. Yon pikòp, pa egzanp, yon pikòp. An Ayiti, nou renmen pikòp anpil. W ap gade yon pikòp Ford. Vini, prèske, gade, wè, eta motè l te mwen, ane l, 118 000 mile li te kouri nan Boston. Ok? 118, li pa t anpil, epi yo wè l, yo jete l andedan l kui. Yo pran volan, yo gentan pran machin, e radyo, ou kapab gade la. Konprann? Bak li w ap gade, poul, nòmal. Pa t toutafè lèd, ou konprann? Bèl kabin. Bon flè, boulon, tout bagay sa yo la jete la, ou konprann? Donk sa vle di men kijan bagay yo ye. Si m ta pran yon lòt machin, ban m ale pi lwen, toujou yon pikòp, gade. Konprann? Si m ta pran yon, donk sa e machin ameriken, seksyon ameriken. An nou desann nan seksyon ewopeyen, kote ou pral jwenn BMW, Mercedes, machin ewopeyen, lòt machin ewopeyen, eksetera. Donk la toujou gen, w ap gade la, yo stoke transmisyon motè sou etajè sa. Sa vle di gen anpil pyès ki tou atè. Donk lè w bezwen, e ki fasil, a yon ti kòb ou jwenn motè. Mesye, motè nou pa kite machin nou detwi an Ayiti. Wè, yon motè, gade, yon transmisyon ka rantre nan yon dwoum, yon motè ka al nan dèyè yon lòt machin. Vwa si w ap voye kamyon, se pa pale. So, pou achte motè, m deja ba nou ide a, m ba nou pri a, m ba nou kote a. Nèg biznisman yo. Si n ap sèvi kliyan yo, m ba nou tou pou nou sèvi kliyan nou byen. Lè nou pran yon ti kòb nan men yo pou nou achte yon motè, m ba nou kote pou nou kòmande motè epi fè livrezon an Ayiti. Donk, apa de transpò, yo pral ajoute sou pri an. Ok, epi pou pwofi biznis lan, e ou fè ti kòb ou plop plop, ou depane moun yo. Pa kite machin nou mouri, pa kite machin nou mouri. Limyè. Ebyen fatra yo pral tounen la. Konprese kraze. So, m nan sektè, m te ka di sa la. M nan sektè, e, machin sa yo mwen se Ford, Kia, Hyundai, Hyundai Tucson. Ou wè bèl ti bagay, pa vre? Wè eta yo, epi yo pral kraze yo. Men jan w wè yo la, ou ta kriye pou li. Ou ta di, bon, sa wa repare l. Pou l nòmal, ti defans kraze, motè l la, tout bagay, yo poko menm, yo poko menm vin manyen tèt motè a menm, wè. bay kovè gasket sèlman, m pa wè, yo pran fil bouji yo. Yo pran fil bouji yo. Ok, yo pran fil bouji yo nan sa sèlman. Sa di gen anpil pyès ladan. E m wè l trè resan. Trè resan. Se yon lòt bagay, yon bèl Hyundai konsa, gade, tout limyè l la, yo pral kraze l jete. Sèl bagay motè wiper pa dèyè a yo genlè te bezwen. Ti vit dèyè sa, li la. Jan yo renmen kraze vit an Ayiti. Wè. M ba nou lis la, n ap gade pri yo, ok. Ba yo pou piyay. Pou piyay. Pou piyay. Si nou pa t gen yon nèg ki renmen pyès otomobil, m ba w teknik pou anplifye ide w, paske bagay yo la. Ok, kreyòl pale, kreyòl konprann. So, m ap desann, m ap desann, anpil machin, anpil machin. Anpil machin. Donk yo tout eta. Yo tout eta. Ok, yo tout eta. Nou pral rive nan Mercedes. Talè m pral pran RAV4 pou nou, paske m konnen nou renmen RAV4 an Ayiti. Ok, m pral pran Mercedes, Volvo. La m kòmanse nan Volvo. Sa se Volvo ansyen. BM. Ti Jeep BM. Ok, bad in trunk. Yo tou ekri sou li, yo di yon bagay, li pa bon nan trunk lan. Yo leve woul. Yo pran yon seri de bagay, fil elektrik. Sa se yon Mercedes nwa. Sa vle di gen bagay ladan yo toujou. Gen bagay, nou konnen machin sa yo, machin ewopeyen toujou chè. Pyès yo ra. Ou konprann kiyès ki bay abèy ewopeyen an Ayiti? Abèy Oto. M pa sonje ankò, m pa sonje non an, men nou konnen. A Hyundai. Soon Auto. So, nou konnen. Al nan mezon Mitsubishi Berman, Ford Berman, BMW, m pa sonje kiyès. So, ou genyen, sa se yon BM, ti Jeep BM nan. Moflè l pa mal. Donk, si w gen pwoblèm moflè, gade anba li. Anpil bagay. Donk, ou gen dwa ap mande poukisa yo atè konsa. Ebyen, yo gentan pran kawotchou yo. Kawotchou se kòb apa. Kòb apa, epi, lè w vini, yo ba w djak, yo ba w bouwèt, w a leve l. Ok? Se konsa, m te gen pwoblèm retwovizè lòt jou. So, vit sa kraze. BM, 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 Volvo n ap gade la. Ok. N ap gade la. Sa se yon bèl ti Jeep. Sa se yon bèl ti Jeep Volvo. W ap gade la. Bon, nòmal, men se mò, tout kraze. Sa nou nan seksyon Toyota, hein. Nou menm ki an Ayiti ki renmen Toyota, Toyota RAV4, tout lòt kalite Toyota yo. Jan yo, donk, se yo menm sa la. Y ap demonte pyès ladan yo. Mesye, kòman nou ye? M ap kenbe, m ap fè yon ti videyo voye pou biznisman an Ayiti yo. M ta byen kontan pale avè w la. Ki pyès ou vin chache la, si w pa mind ke m mande w? Non, m pa mind. Ok, ki pyès ou vin chache la? Sa m vin chache la, se pa gwo pyès non. M vin chache yon ti pyès la ki, yon ti kawotchou ki soti nan lwil power steering nan, ki pou ale nan bwat volan. Pou ale nan bwat volan. Ou ka vle di mesye dam e fan m yo k ap koute w, gade w la, kòman w rele? Oh, mwen menm se Joe. Joe, ki konsèy ou ta ba yo pou nèg k ap, fason yo resikle ou fè resiklaj an Ayiti? Bon, monchè, se t ap yon bèl bagay. Si yo, jan, m pa konnen kòman nèg yo Ayiti yo, kòman yo fè resiklaj la. Konprann? Monchè, yo, jeneral, sou ray, yo annik demoli machin nan, aprè sa yo voye rès la nan lanmè. Yo ta di, yo pa pran tout, epi li pa an òd, ou p ap janm ka rantre, w ap mache konsa. Aprè sa gen GS, m konnen sou ayewopò, li pran metal, fè, feraj, kuiv, men bagay plastik yo jeneralman, yo lage yo nan lanmè. Sa vle di ke. Non, li pa konsa, yo ta sipoze pran yo. Kounye a, isi sa yo fè, yo pran yo, rès sa nou fin a sa moun pa bezwen la, yo pran yo, yo kraze yo, epi y al refonn yo, kraze, pa gen anyen k pèdi. Donk si ta gen yon 10 biznis menm jan avèk Ebert Auto Parts an Ayiti, ou wè li t ap yon bon bagay, pa vre? Oh, bon bagay nèt, bon bagay. Enben ok. Monchè, m p ap pran tan w twòp, m byen kontan te jwenn ou la, m enpwovize avè w. Donk se yon ti videyo m ap montre, m ap just montre moun yo, jèn yo, kijan pou yo kòmande pyès isit, vye pyès dezyèm men, kijan djòk òganize, de fason pou yo gen ide, ou konprann? Epi nan peyi tou, pyès sa yo tou, yo orijinal. Ya, yo orijinal. Gen de pyès w achte Ayiti, aprè de twa jou pa bon. Se vre, se vre. Orijinal la se sa nèt, ou konprann? Ok. Donk se pa mwen ki di l, nou tande l mesye dam. Donk m ap montre nou kèk lòt machin ankò la, kijan eta yo ye, sa yo gen ladan yo. E wè, sa yo pran, donk, y ap, bon, wè Toyota yo menm, sa yo manje, manje sa adan. A di wè, tout devan, paske yo p ap kite sa yo vre, paske Ayiti ap mande. E kòman m te ka di a, Spanish ap mande, Pòtoriken, lè m di sa, y ap mande. Sa di, wè, depi se andedan yo, yo dezabiye sa nèt, nou kapab wè. Donk, gen de machin, wè, chèl la, gen yon moun ki pran li sere l la toujou. Sa di gen de machin, wè, andedan sa, ou konprann? Gen de machin ki pa ret atè, ou konprann? Gen de machin, sèpantin bèt yo la, yo gentan pran tout bagay bò motè, ou konprann? E bò vilbreken, sa di, y ap al rantre andedan sa, souse l, souse tout san. Donk, gen de machin, wè. Sa se yon Suzuki, Suzuki Vitara, Suzuki V6. So, gen de machin, bagay yo pa ret atè. Sa e defrifare yo defrifare yo. Yo souse tout san yo, rapid, rapid. Ou konprann? So, vwala. Sa se yon Saturn. Sa yon lòt. Donk, an jeneral, mesye dam, m panse nou gen yon ide. Nou gen yon ide. E m fè yon tou jeneral avèk junk lan. Nou jwenn moun ki pale, nou fè yon ti entèvyou tou kout. Donk, nou tande temwanyaj yo. Nou wè m vin tounen nan seksyon kawoutchou ankò. Donk, se la videyo a pral fini. Donk, jan m di nou, si nou renmen travay la, fè comment nou. Nou pa bezwen regrèt met comment nou anba videyo a. E pou m sa di m pwoblèm nou, kisa nou ta renmen m rezoud, kisa nou ta renmen m moutre nou. Epi m ap refè videyo, m pral moutre nou yo nòmalman. E m ap fini, m ap kite nou sou lis, de fason pou nou gen yon ide, si nou pa t ko kopye, si nou pa t ko kopye, m ba w ide. Ok? Yon lis pou yo, m mete l sou sa pou sa byen bagay. Yon lis pou yo, donk n ap wè byen, n ap gen yon ide. Donk fè tèt nou mache avèk sa yo, kisa nou ka fè? Kisa nou ka fè? Èske nou ka voye pran vann? Èske nou gen machin pa nou ki te kanpe, nou pa t gen pyès pou li? Donk, yo available. E bagay m ap montre w la, li available nan tout state, nan tout gran vil yo. Ou just Google vil ki pi pre adrès fanmi w genyen an. Met area code la epi l ap moute. Epi de la etan ou ka dirije fanmi w, ou ka wè pyès la online ou menm, ou ka dirije fanmi w men kote pou l al pran pyès la pou ou. Epi y ap voye l ba ou swa nan drum, fason ke ou konnen ou konn kominike. Si se ti bagay piti, si se yon gwo, konprann, ou menm w ap fè tèt ou mache. Konprann? Merci beaucoup paske nou te swiv, nou te ban m atansyon nou. E à la prochaine pou lòt videyo ki kapab itil.